Èske w konnen lè w abone w ap jwenn tout videyo ke m ap lage yo annapre? Paske de jou an jou videyo ap pi bèl. Ebyen, si w bezwen sa, abòne, pataje, like. Ok. Nou kòmanse, èske w abòne deja? Ebyen, si w abòne, n ap kòmanse videyo a. Mwen pote yon videyo kote ou ka mete yon imaj anba klavye telefòn ou, sitou pou klavye Google tradiksyon an. Ann ale, nou ou pral la. W ap wè kote ki make tèm nan. Men tout opsyon yo. Sa se telechaje pou telechaje yo. Ou menm, si w vle mete yon foto anba klavye a, w ap peze ti sin plis lan. W ap peze 3 ti ba sa, ou prale sou galeri. Si w pa vle tou, ou prale sou imaj. Men, m prale sou galeri. Li ba ou l konsa. Ou pral chwazi sa ke w renmen an. Tankou mwen menm, m ap pran sa. Men ni. W ap peze swivan. Si ke w vle l fonse, w ap fè l konsa. Si ke w vle l pal, w ap fè l konsa. L ap pal ou pa pwal. Men ke se mete w bezwen mete l, w ap fonse l. Ok. W ap peze ok konnya. Men ni. Men, si ke gen yon ti erè, ou pa t renmen jan l poste a, w ap refè l, men ni l ap anrejistre. Li parèt konsa. Ankadre lè touch epi w ap peze aplike. Rapid vit, li pral la. Ou prale kote ke ou bezwen wè si l parèt lan. Mwen menm m ap moute sou WhatsApp. Epi m ap peze la. Rapid vit, li parèt. Li parèt. Men ni, wè jan l bèl. Ebyen, se konsa klavye pa w la ap vin bèl tou. Dakò, se videyo sa ke m te pote pou nou. Si w renmen videyo a, pa neglije ba l yon like, abòne, pataje pou w ka jwenn plis toujou. Mèsi.